Yon lòt fwa ankò, mwen rantre lakay nou. M ap salye tout abòne a chanèl la, nouvo kou ansyen. Depi nou konnen nou tande vwa sa, nou gentan konnen se yon nouvèl ke m pote pou nou nan bon ti mamit. Bon, nan moman n ap pale la ke bagay yo kòmanse chanje faz. Ayè, Venezuela eseye plizyè misil. Paske nou konnen se yonn nan peyi nan Amerik di Sid la ki gen yon sistèm misil ki trè pwisan e yonn nan sistèm misil, nan sistèm ki pi pwisan nan mond lan, Venezuela genyen yo lakay li tou. Anben yè, Venezuela eseye plizyè misil paske nou konnen yo gen pwoblèm avèk Lèzetazini ki ap mete sanksyon sou yo paske yo pa vle Etazini rantre nan peyi yo pou vin souse gaz, nou konnen Etazini bezwen dechèpiye gouvènman Maduro a pou l kapab enstale yon gouvènman ke l fòme avèk yon ti tonton k rele Juan Guaido ki fè pati opozisyon Venezuela a ke yo mete sou pye. Ebyen nou konnen depi kèlke jou bagay yo mangonmen nan lakou Venezuela kote Etazini ap toupizi yo, mete bann sanksyon, mete pèp la nan soufrans, mete pèp la nan grangou, jis pou yo kapab jwenn sa y ap chèche a ki se chavire Maduro e mete moun pa yo sou pouvwa a, ki se Juan Guaido ke yo menm y ap sipòte nan kan opozisyon an. Nou konn peyi enperyalis sa yo, se konsa yo fonksyone, yo pa janm gen kè sansib. Anbyen, nan diskou ke Maduro te gen yè, li di li menm li prè pou l frape. Depi ke Etazini konnen li pral sabote bato gaz sa yo ki gentan, ki prèske rive Venez, ki prèske rive nan pati Amerik la ki ap rantre Venezuela ki soti nan peyi Iran depi nan jou pase yo, anbyen Maduro di li menm lame a prè pou l frape depi Etazini konnen l pral sabote bato gaz sa yo. Yo di bato yo, yo gentan mete bato sou lanmè a e misil yo gentan prè yo menm pou yo frape. Yo gen plizyè bato de gè yo met sou lanmè a ki pral akonpanye kagezon yo ki gentan pral fè faz pou l rantre nan blòk Amerik la, la pou l rantre vin Venezuela. E yo pral mete, e gen anpil avyon de gè gentan anlè, avyon bonbadye, avyon pou chaje ki pou pote misil, elikoptè de konba, yo tout pral vole la pou al jwenn bato yo sou lanmè a. Nou konnen gen 5 bato ki sou lanmè a, anben yo pral voye avyon de gè sa yo, elikoptè de konba sa yo, bato de gè sa yo pou al akonpanye bato yo sou lanmè a, atake bato yo rive a destinasyon yo. Se sa Danilo te, se sa Maduro te deklare yè. Paske yo menm, yo pap aksepte ak Etazini e yo pap koube afè Etazini vle fè de yo sa yo vle a, yo menm yo pa nan sa. Yo gen zam pou yo konba, pou yo goumen, yo gen moun pou yo goumen tou. E yo di, yo ta swete ke pèp ameriken an rele nan dèyè Donald Trump ke sa l ap chèche a, gè sa li ap chèche eklate a, pou miche fon poze l kite peyi yo fè komès ak peyi yo vle. Paske tout moun granmoun, tout moun fè sa yo vle depi ke li p ap deranje mond lan. Ebyen, li te tou voye yon pinga a anpil lòt ti peyi nan Amerik la tou ki se bann sousou ki ap sipòte Etazini nan tout vye zak, nan tout vye bagay ke Etazini ap fè, yo menm, yo te voye yon pinga ba yo. Yo te di yo, piga yo sipòte Ameriken. Paske si yo menm y al sipòte Ameriken, sa vle di depi Ameriken atake bato yo, wonn nan ap gaye. E lè misil ap pati, tout moun ap pran. Sa vle di sa k pran pran. E ni mwen menm ni ou menm, nou pa ta renmen wonn nan gaye paske si wonn nan gaye li p ap bon pou nou anba je nou an la. Paske lè misil ap pati, ou pa konn kiyès k ap vin tonbe nan blòk kote nou ye a, ou pa konn ki lè yo devye yon misil, pase peyi sa yo, Etazini gen anti-misil, la, men Venezuela gen antimisil, yo gen bagay ki pou devye misil yo lè misil yo pati. Ebyen, lòske yon misil pati, youn devye, swa Venezuela tire youn sou Etazini, Etazini devye l, swa Etazini tire youn sou Venezuela, Venezuela devye l, ou pa konn ki kote l pral tonbe. Se ka byen domaj li vin tonbe nan ti blòk kote nou ye a, nou tout ap mouri. Anben se sa k fè m di w nou yonn, nou ta swete ke vin nou priye pou Bondye mete yon dlo nan diven ti ti bat kò sa yo rele w Donald Trump ki vin kreye pwoblèm nan mond lan, ki panse l son tou pwisan, ki vle fè sa l vle a tout peyi, pou Bondye ta mete yon fren nan kous ke l ap bat kò l pou eklate yon twazyèm gè mondyal nan mond lan. E peyi Iran li menm, nan yon lèt byen louvri, byen ekri, gouvènman Iran an avèk tout responsab petwòl nan peyi Iran e responsab lame a siyen, yo voye bay Loni. Yo voye lèt sa gran louvri bay Loni pou yo avèti Loni. Yo di Loni ke depi ke Ameriken sabote youn nan 5 bato yo gen ki sou lanmè a k ap rantre avèk kagezon gaz pou pote Venezuela, eben yo menm y ap frape, y ap bay repons. E nou konnen peyi azyatik sa yo, se peyi ki gen zam lou, misil e gran materyèl a destriksyon masiv, e peyi sa yo pa janm pè Lèzetazini, e yo pa janm met dlo nan diven yo lòske w tande yo di w y ap bay repons. Nou sonje sa k te pase nan jou, nan jou, nan jou ki sot, nan mwa ki sot pase la yo. E peyi sa yo, depi w tande Ameriken sabote yon bagay yo, yo di w yo menm anyen Ameriken p ap pase e yo di w yo menm y ap frape, te mèt s on ti zwazo yo jwenn ki vole, depi yo konn se direksyon Etazini l soti, baw yo lage l atè. Paske yo menm yo pa nan rans. Peyi sa yo menm yo pa pran presyon e yo menm yo gen materyèl, menm jan Lèzetazini gen materyèl pou frape a, yo menm tou yo gen materyèl pou yo frape. Peyi sa yo gen gwo misil, yo gen gran materyèl pou yo goumen, e lè peyi sa yo di w y ap frape, se pa jwèt frape. Sa vle di bagay yo danje. E lè Venezuela li menm, li anonse ke li menm avyon l yo pral, li pral mete plizyè avyon de gè la ki pral kòmanse pran vòl la pou al akonpanye bato yo sou lanmè a. Pase nou konnen gen 5 bato k ap soti sou, k ap soti Iran ki prèske rantre Venezuela, anben avyon de gè sa yo, yo la pou yo pote misil, se avyon de konba yo ye, avyon pou yo bonbade zòn, lè yo bezwen bonbade yon kote, se avyon sa yo itilize pou lanse misil, pou al ranpli misyon. Anben yo di yo pral mete yon bann sou lanmè a la pou akonpanye bato ki ap rantre pote gaz yo, e yo pral mete bato de gè, e nou konnen peyi sa yo, yo pa pè Lèzetazini. Se tout jounen nou tande ying yang, tout jounen nou tande pale anpil ki ap fèt. E Venezuela se yonn nan peyi nan Amerik, nan Amerik la la, aprè Lèzetazini, ki yo ki ka fon faz kare avè yo nan sa yo rele w pwisans ayeryèn, apre sa pa gon lòt peyi nan Amerik la la ki ka kanpe devan yo. Pase yo gen anpil materyèl pou yo konba, pou yo fè goumen anlè yo, pase Larisi vann yo anpil e yo pwisan e se pati ki pi pwisan nan mond lan Venezuela gen yo tout enstale lakay li. Larisi, Iran, Lachin ba l tout zam sa yo e nou konnen yo gen tout sipò sa yo ankò ki se Lachin, ki se Larisi, ki se Iran, ki se Kore di Nò e ki se Kiba e peyi sa yo pa danse kole ak Lèzetazini. Peyi sa yo ki pa janm nan griyen dan ak Lèzetazini e ki toujou kanpe sou deblozay. Anbyen nou wè ke jan bagay la ap dewoule la, si Ameriken pa mete yon dlo nan diven l e si pèp ameriken an pa leve nan dèyè Donald Trump pou l poze san l, pou yo di misye teke lizi l, foure bouch li nan sa k regade l, lè de peyi granmoun, yo kapab fè biznis yo antre yo, depi biznis yo pa deranje mond lan, depi yo p ap detwi vi moun, depi ke yo p ap fè sa ki pa bon. Ebyen, si pèp la pa fè sa, si Loni pa fè sa, pou Loni manyen pa l avèk Etazini pou Etazini poze sanl, ebyen jwèt la ap gaye, wonn nan sou wout gaye, e nou sou wout yon twazyèm gè mondyal ke nou yonn pa ta swete pou se anba je nou an la pou twazyèm gè mondyal sa ta vin eklate. Paske si twazyèm gè mondyal sa ta vin eklate anba je nou an, li pap bon ni pou.